Bonjou, bonswa tout zanmi mwen yo, kòman nou ye? Ou menm ki tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, abòne a chanèl sa, epi pataje videyo nou yo, fè yo rive pi lwen ke posib. Abòne, pataje, kòmante. Mèsi. Ok, jodi a nou pral pale de vèb sa ki se preguntar, preguntar, ki sinifi mande. Avan nou ale pi lwen, vèb sa li konjige konsa nan tan prezan, ki se yo pregunto, mwen mande, tú preguntas, ou mande, él, ella pregunta, li mande, nosotros preguntamos, nou mande, vosotros preguntáis, nou mande, ellos, ellas preguntan, yo mande. Se konsa vèb sa li menm li konjige nan tan prezan. Nou di vèb sa li sinifi mande. Ok. Pa egzanp, m ap di, yè mwen te mande pou ou. Yè mwen te mande pou ou. Enben m ap di, ayer yo pregunté por ti. Ayer yo pregunté por ti. La mwen mete vèb la nan tan pase. Ok? Yè mwen te mande pou ou. Ayer yo pregunté por ti. Ok? Yè mwen te mande pou ou. Ok? Dezyèm egzanp, si m ap di, poukisa ou pa t mande pou mwen? Poukisa ou pa t mande pou mwen? Enben, m ap di, ¿por qué tú no preguntaste por mí? ¿Por qué tú no preguntaste por mí? Poukisa ou pa t mande pou mwen? Ok? Nou di preguntar, ki sinifi mande. Ok. Pregunta, pou kont li, li menm, li sinifi kesyon. Ok? Pregunta, pou kont li, li sinifi kesyon. Pa egzanp, si m ap di, mwen gen yon kesyon. Mwen gen yon kesyon. Enben la m ap di, yo tengo una pregunta. Yo tengo una pregunta. Mwen gen yon kesyon. Yo tengo una pregunta. Ok? Pa egzanp, w ap di moun nan, ou gen yon kesyon pou mwen? Ou gen yon kesyon pou mwen? Enben, lè sa w ap di l, ¿tú tienes una pregunta por mí? ¿Tú tienes una pregunta por mí? Èske ou gen yon kesyon pou mwen? Ok? Ok. Kounye a, dezyèm bagay nou pral wè, nou pral wè, lè w ap di poze kesyon. Poze kesyon. Enben, an espanyòl ou di se hacer pregunta. Hacer pregunta. Ki sinifi poze kesyon. Avan nou ale pi lwen, n ap konjige vèb sa ki se hacer. Kijan l konjige nan tan prezan? Enben, ou di se yo hago, yo hago, tú haces, tú haces, él, ella hace, nosotros hacemos, vosotros hacéis, ellos, ellas hacen. Ok, se konsa vèb sa li konjige nan tan prezan. Vèb sa pou kont li, li sinifi fè. Vèb faire. Ok, vèb faire. Men la, li akonpaye avèk preguntar e pregunta, hacer pregunta, se poze kesyon. Men lè l pou kont li, li sinifi fè. Ok? Pa egzanp, la si m ap di, m ap fè yon egzanp avèk toulède pou nou ka konprann. Hacer pregunta, se poze kesyon. Pa egzanp, m ap di, mwen pral poze w yon kesyon. Mwen pral poze yon kesyon. Ok? Mwen pral poze w yon kesyon. Enben, m ap di, yo te voy a hacer una pregunta. Yo te voy a hacer una pregunta. Mwen pral poze w yon kesyon. Ok? Si m ap di, pa egzanp, si m ap di, poze m kesyon. Poze m kesyon, m ap di, hazme pregunta. Oubyen, hágame pregunta. Hazme pregunta. Ok, poze m kesyon. Oubyen, hágame pregunta. Poze m kesyon. Ok, nou di hacer. Pou kont li, li sinifi faire. Ok? Li sinifi faire. Pa egzanp, m ap di, Mwen pral fè l. Mwen pral fè l. Ok? Yo lo voy a hacer. Yo lo voy a hacer. Mwen pral fè l. Ok? M espere nou te renmen ti videyo sa. E si w te renmen l, pa neglije like, pa neglije pataje videyo a, epi abòne si w potko fè sa. N ap rankontre nan yon lòt videyo. Mwen renmen nou anpil.